oswa sa depan lè nou pral kòmanse feyton an. Alò m ap di fanatik Mèsi Dye se li pou yo. Anpil respè. But nou te pran ti poz. Te gon ti pwoblèm nan feyton nou t ap kòmanse a. Nou te pran ti poz. Alò m vin di nou lendi k ap 14 desanm n ap vini avèk yon nouvo feyton ki rele Gason Fidèl. Alò m ap di nou sa depi davans, lendi k ap 14 n ap kòmanse avèk feyton an. Alò m pwofite di nou sa, 14 desanm, nou mèt pare, tann feyton Gason Fidèl la k ap vini, epi m espere nou. Mèsi davans. Alò, nou gen, m ap prezante nou gwoup la tou non plis, m panse li pa yon pwoblèm paske gwoup la avè m la tou, m ap prezante l nou epi pou nou wè tout moun k avè nou nan nouvo feyton k ap vini Gason Fidèl la. Bonjou, bonswa, sa depan de lè nou pral gade videyo a. Tout fanatik Mèsi Dye se li kou. Nou gen yon nouvo feyton ki kap gen pou sòti 14 desanm. Lendi k ap 14 desanm. N ap envite tout fanatik yo, epi tou n ap voye yon gran eskiz bay tout moun yo tou. Pou tout pwojè nou kòmanse yo, nou pa fini yo. Sa depan ou konn gen ti pwoblèm ki te pase jodi a nou kòmanse, nou vle rekòmanse de nèf. Epi tou, nou gen yon feyton k ap sòti 14 desanm. Ki se lendi, m vle vize prezante nou tout staff la nèt k ap vin jwe feyton avè nou. One love tout fanatik yo, nou renmen nou anpil. Tout sa, moun ki potko abòne, abòne epi lage kè, fè kòmantè, staff la ap vini. One love. Se ou la, nou tout staff la. Respè. Kòman w ye menm? Sa k fè menm, kòman w ye? Mwen konnen alèz. Sa k ye? Wi, ou konnen kòman w ye la deja. Epi, fanatik yo, m ap prezante n gwoup la e ki pral. Alò, fanatik yo, m ap prezante nou staff ki pral jwe Gason Fidèl la epi m panse n ap wè tout moun ki la e tout bèl moun ki la tou non plis. M panse sa p ap deranje nou. Baw! Fanatik yo kòman nou ye, kòman aktivite yo ye? Nou tout anfòm, m ban nou love la, m wè nou ke nou banm love la tou. Se yon gran mèsi pou m te ka parèt anfas nou jodi an, pou m te ka remèsye nou paske se sèlman sa ki te kapab fè nou avanse pli vit. Se antre sou ke Gason Fidèl sou Mèsi Dye se li pou, bon malgre m panse kanmenm nou kapab banm love la. Epi tout moun, I love you. Salye tout moun lemond antye jodi a, bon nou nan kay la e m kwè nou renmen m e m renmen nou tou e mwen mande tout fanatik abòne nou ban nou love la epi menm lè nou pa gen kòb pou ban nou se vre men li enpòtan pou kapab kontinye abòne nou epi tout bagay blow anfòm. Fanatik sa kap fèt but nou te fon ti poze bon nou tounen pi rèd espesyalman nou pral gad yon nouvo feyton kap demare sou chanèl mèsi Dye se li pou a m panse tout moun pral gade feyton sa feyton ap bèl anpil but nou pral eseye swiv nou se sa epi ban nou love la m panse se sa ki te ka fè nou avanse. Feyton sa pral vale teren. Fanatik yo map di nou tout yon bèl bonswa oubyen bonjou nan lè nou pral tande m nan e nan lè nap tande m pou konnya la map tann nou sou feyton sa kap lage pou le moman konnya la sou sou chanèl Mèsi Dye se li kou map tann nou like pataje abòne bay nou love la. Epi ban nou love la nou mèt pran sa. Respè.